8 mars 2015, né de nouveau. Se Sè Kala ou ka fatige, nou konprann sa, men sa de legliz. Ok. Pi djanm nan levanjil. Pa gen pwoblèm. Donk tan fè nou defo, nou sèlman vle prezante legliz. Waw! Mesye dam nou vrèman bèl. Ay sa levanjil ka fè. Donk nou sèlman vle prezante w 2, alò yon couple marié de l'église, 2 jèn ki te marye samdi an e kounya la yo vin adore le Seigneur ansanm avè nou. Nou konnen frè Gab ap gen kont tan li pou li pale nan mitan nou, men kounya la kontèks la yon ti jan difisil. Donk nou swete nou mesye dam bòn vi a 2, ke le Seigneur kapab beni nou.